nan pakè de Miragwàn. Nan metye sa, ki pi gwo difikilte ou rankontre deja nan lavi w? Mwen rankontre de difikilte ki makan. Premyè difikilte a, m sonje gen yon lè, ministè de la jistis te konvoke tout komisè yo pou ta ale patisipe a Pòtoprens nan yon fòmasyon. Drôle de coïncidence, lè mwen rive a la hauteur de Petit Goâve, te gen anpil barikad sou wout la. Malgre m te eseye dyaloge ak anpil mesye ki t ap bare wout yo paske yo te kidnape yon orijinè de Petit Goâve, se Wilkens Busquet à l'époque. Malerezman, nou rive sou yon barikad kote ke mwen ap pale avèk mesye yo, mwen gen chans desann pou mwen koutwaye yo, epi yon gwoup de nèg ki di, kenbe nèg sa yo, se chèf yo ye, n ap touye yo. Epi lòt moun ki t avè m yo ale kite m. Oh! Paske ale kite m, paske yo vin pè, yo t ap kondwi, ale kite m. Epi sa k bon la, se mwen ki t ap kondwi. M gen yon lòt komisè ki avè m ki andikape, men ki kapab kondwi paske l gon pye ki bon. M di misye, kòm mesye yo di nou se nou k pou pouse wòch la pou n pase, donk m santi w menm ou gon andikap, pran volan an. Pandan m ap pouse wòch la, gon lòt gwoup moun k ap vin di, mesye sa yo kenbe yo, se chèf yo ye, kenbe yo, n ap tiye yo. Epi, tout lòt moun yo ale. Te gen de lòt komisè nan machin nan, y ale kite m. E mesye sa yo te gen chans kenbe m. Yo matirize m, yo bat mwen. Yo bat ou? Wi. An sa vle di pèp Tigwav la te gentan bat ou? M p ap di pèp la, m ap di mesye ki te sou barikad yo. Ok. Paske pèp la te vini o sekou de mwen menm. Donk, lè yo pran m, yo pran wout pou y al nan mòn, y ap tiye grenn sa a paske komisè Muscadin te vin la dènyèman tire, e gen 8 moun ki te vin la tire, fò n ka son egzanp sou mesye sa yo. Donk, nou pran grenn sa a, n ap tiye l. M t ap kriye, m t ap priye. M ap kriye, m ap priye. E pèsonaj ki parèt sa k pi di, li di, mesye, dat nèg sa a, m ta koupe tèt li deja. M di, bon, papi, m ka piti tou, poukisa w oblije koupe tèt li?